ke w pi renmen? Pi, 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 pi renmen? A Fredly, ou konnen l deja dèyè m, monchè. Dèyè w. Ou p ap bay anyen pou kò dèyè w. Oh, mwen wè m chita sou li la, m santi m ap maltrete l la. Tande, men ou gen yon pati si w ta, si w pa renmen nan kò w, yon pati w pa renmen. Pati m pa t renmen an, m gentan achte youn mete ladan l. Kounye a la pitit, m tèlman renmen tèt mwen, lè m ap gade tèt mwen, m pa konnen. Ki se dèyè w. Ou renmen dash la. Oh wi, m renmen dèyè m amò. Men kisa de espesyal ki genyen? Ki pati w pi renmen nan kò w, Fredly? M renmen tout kò m. Ki pati w pi renmen? Pati m pi renmen nan kò m, se ti kili m. Paske se. Poukisa w renmen l, Fredly? San li m pa Fredly, m pa anyen. San bouda m pa Blondy, m pa anyen. San bouda w pa anyen. Paske mwen menm san kili m pa gen kili. M ap rive nan syèl, Bondye ap di m tounen wi. Paske gon travay, gon misyon ke m pa t fè sou tè a. Bon, m panse ke chak fi gon asèt, yo gon bagay lakay yo ke yo renmen. Gen fi se tete yo, mwen m pa renmen tete. Mwen menm, si m te ka rache 2 tete m fè kado l, m t ap fè Sa yo gen yo twò gwo, yo twò, gen yo piti, ou pa renmen tete, non, m pa renmen l peryòd, m pa renmen l nan lestomak mwen, li nwi m. Kòmsi pou m ap wòri, pou ap bouche pwent lan. Dèfwa m met rad sou mwen, moun panse se espre m fè, m bliye. M pa ka sonje pou m mete bagay sou mwen. So m pa renmen tete. Dèyè se yon bagay m te toujou renmen. M renmen wè l nan kò fi. M renmen l, peryòd. Li atire m fizikman. Ok. Se yon bagay m renmen wè. So, se yon bagay m te toujou anvi genyen. Epi m genyen l kounye a, li vin tounen, m obsès avè l. Ou wè tout foto m fè se dèyè m. Se dèyè w. Yeah. Ou konbyen ou envesti pou fè dèyè w jan w te vle a? Prèske 30 000 dola nan dèyè m. Pou jan l ye. Nan dèyè w sèlman envesti prèske 30 000 dola. Yeah, paske m fè l 2 fwa. 2 fwa, ok. Poukisa w oblije fè l 2 fwa piske w te fè l yon premye fwa? Premye fwa l potko bonbe, Fredly. Ok. M te gen dèyè men l pa t bonbe. Ok. Mwen menm, premye fwa l potko bonbe, Fredly. Kounye a li bonbe jan w vle l la, jan w vle l la. Kounye a dèyè a li anfòm e kòmsi l ap gade w l di w wa. Yeah. E sitou kòmsi lè w pral jwe, gen de seri de teni ke ou pran ki se teni senik menm, e teni ke, wè, wè, ki, yeah, e petèt e sa tou li son package li ye tou nan. Bon, tout, gen anpil fi ki pa gen dèyè ki gen prezans sou sèn, w ap gade Lady Gaga, Lady Gaga pa gen dèyè, men lè l sou yon sèn l achte. Wi, l achte l, wè. Fanm, gen anpil fanm ayisyèn ki gen dèyè lè yo sou stage, ou pa konn sa y ap fè, yo kòmsi wè yo pèdi, yo pa konn, y ap mande ki wout pou m fè. Ou konprann, se pa dèyè w vrèman, se konn kòman pou w manage kò w. Bon sans tou, bon sans lan, jan pou, wè, wè, m dakò. M dakò. Chache pwen fèb piblik lan, Yeah, pou, dige l ladan. M dakò. Menm jan talè a nou t ap di. On lòt plis ke li, men li fè hit, li gen bèl mizik, etc. Bon, m panse ke HMI la, li te lè l te tan pou gon chanjman ladan. Mwen rantre nan biznis mizik lan, m pa rantre pou paske m gon vwa dò, on vwa danj, ou wosinyòl. Se pa pou sa ki fè ke mwen rantre ladan, se pa rezon sa ki fè ke mwen rantre ladan. Mwen rantre ladan paske pèsòn pa ka stop mwen pou m fè yon bagay ke mwen vle fè. Ou konprann sa m di w lan? Menm jan tout moun gen dwa yo pou yo fè sa ke yo vle fè an, mwen gen dwa m pou m fè sa ke mwen vle fè tou. Mwen rantre ladan tou paske m te twouve anpil fanm nan HMI la pa t reprezante nou, entènasyonalman palan. Kòmsi, m wè tout fanm, lè w ap gade yo, se kòmsi se menm bagay la sou stage. Sè legliz, madan marye, ou konprann sa m di w lan, yo gon imaj y ap pwoteje. Être une artiste n'a rien à voir avec la personne elle-même. Ou s on atis, fò w kapab detache w de moun ke ou ye an. À la maison, de moun ke m te ye avèk ou 2 minutes de cela, avant que nou te kòmanse entèvyou an, c'est pas la même personne qui est là maintenant. Paske la maintenant, m ap pale pou yon atis. Fòk mwen enkane, fòk mwen antre nan po atistik la. Comme le cinéma. M pa ka chita la pou m emosyonèl sur quoi que ce soit ou qui que ce soit. Parce que je ne suis pas là maintenant. Là maintenant, w ap pale avèk Blondedy Ferdinand, Queen Blondedy Ferdinand, l'artiste. Men si w t ap pale a ti Blonde, Blonde, m t ap, oh, m te ka chita la m kriye menm, paske gen anpil emosyon, gen anpil bagay pèsonèl, m fatige amò kote m chita la. M pral gen prèske 24 èdtan san dòmi. E talè a la, pandan m nan machin nan, m pran ti manje, tu comprends? Je suis fatiguée. Men m pa ka kite emosyon sa yo pase. Alò, c'est la raison pour laquelle m te di, bon, mwen vle rantre pou m chanje imaj la. pou m chanje sa m ap gade a. M vle pou yon atis konpòte w antanke atis. Aji antanke yn atis. Lè w sou stage, m pa vle wè menm moun nan lè w desann, lè w pral pran avyon se li k sou stage la. Moun ki te ateri a, ki t ap di, oh, j'arrive, je suis en route la, se menm moun sa m pral gade sou stage la. Non, je veux voir une autre personne. Je veux voir l'artiste. Et c'est ce que tu es en train de faire. Bien sûr, c'est ce que je suis en se ce men se sa k ap pase la menm, tout moun gen lafyèv kounye a. C'est ce que tout le monde fait maintenant. M deja chanje l deja, m chanje game nan deja. Et je suis fière, I'm so proud I did. Because now, m ka sòti m al gade yon atis, m santi atis lan ap ban mwen satisfaksyon. Être une artiste ne veut pas dire que ou bezwen yon voix d'or ou voix d'ange sur scène. Se pa sa ki vrèman, vrèman kaptire piblik lan. On piblik ou gen dwa devan l ou pa gon vwa d'or, men ou kaptive lespri piblik lan. Depi yo di Blonde, oh, m pral gade, waw, manzè bon. Se sa lesansyèl. Wi, ou gen vwa, se byen. Se byen. Ou bezwen talan. Nou pa ka pouse talan de kote. Mwen, mwen respekte. Prezans senik lan fò w gen, lè w sou on stage, lè w sou on sèn, prezans senik lan fò w gen, pou yo di sa se yon atis. Yes, mwen respekte tout moun ki gen talan. Mwen respekte tout moun ki gen bèl vwa. Men ceci n'empêche pas cela. Ou pa ka fè anyen avèk bèl vwa w la si w sanble on moun ki sot fè manje sou sèn. Ou fò w reprezante peyi an, fò w reprezante Ayisyen an. Fòk lè gen yon lòt nasyon k ap gade w pou yo di, damn! Se sa ke mwen vle fè. Sou stage ou fon show. Bien sûr!